swete nou, nou trè byen. Kòman nou ye? Mwen salye nou. Kòman nou ye? An nou vin fè yon ti pale de sa nou wè depi otrefwa, kisa Jovenel ap mennen nan peyi Dayiti. Kouri vin tande. Paske kouri mwen menm m jwenn sekrè a, kouri vin tande sekrè Jovenel Moïse la. Poukisa sekrè Jovenel Moïse lan, paske misye te vle travay. Menm si tout moun yo yo menm yo t ap manifeste, li menm Jovenel Moïse li te vle travay. Ou konprann sa m di nou an, se konnya m wè sekrè Jovenel Moïse lan, l ap travay. L ap travay pou Latibonit, l ap travay pou Grandans, l ap travay pou tout peyi an. Paske gen anpil moun ki panse Jovenel Moïse se yon move prezidan. Lè n ap gade, sekrè a devwale. Paske li se yon bon prezidan ki te vle travay. Se lòt pati politik yo ki koz li menm li pa t kapab travay. Jounen jodi an, si nou wè li menm l ap travay, ba l chans li pou l travay. Pa kouri, pa kouri di non prezidan an pa bon. Se nou menm ki pou mete tèt ansanm avèk li pou peyi a avanse. Nou konprann sa m di nou an? Si li menm, Jojo, depi lè l te kòmanse, li mete yo a fè yon karavàn, li kòmanse ap travay. Men gen anpil moun ki pa dakò pou l travay paske yo menm yo pa t fè l. Men se nou wè Jovenel li menm, l ap travay. Ba l chans pou l travay mezanmi. Li se pèp menm jan ansanm avèk nou. Aprè li te vini prezidan. Jounen jodi a si l vle travay pou pèp la kite l travay. Pou timoun yo ka al lekòl, pou timoun yo ka jwenn edikasyon. Paske se pa nou menm ki pou ap leve kont prezidan an jounen jodi a fè anyen pa ka mache nan peyi Dayiti. Mwen jodi a m wè sekrè a Jojo a paske li vle travay. Jovenel Moïse li menm li vle travay, li vle ede pèp la avanse. Gade, otrefwa pase, achte gwo ekip sa yo pou l bay limyè pou tout kote nan peyi Dayiti. Ou konprann? Se sekrè a sa wi. Ou konprann? Li gade tout bagay li vle fè pou pèp la ka gen kouran. Se kouran, san kouran yon peyi pa ka avanse. Nou konprann sa m di nou an? Se bagay sa a, si nou te kite Jojo, li menm li t ap travay menm jan avèk tout lòt peyi yo, Èkile peyi Dayiti te avanse. Pou n ap gade Sendomeng, m toujou pale de sa, Sendomeng fin ale nèt. Li pa rete ankò. Nou menm sèlman n ap pedi fè manifestasyon, nou pa vle pou peyi a avanse. Si yon prezidan nou fin vote l, nèg bannann nan, se li menm pou nou tann. Nan gouvènman pa la kisa lap fè aprè ou menm ou pral kandida konprann sam diw la si ou menm ou bal chans poul travay lap travay si nou menm nou pa bal chans li pap janm ka travay mezanmi fò nou konprann bagay yo se konsa yo ye bay prezidan yon chans poul travay epi nap wè peyi ap avanse si prezidan li menm li pa jwenn sipò pèp lan, li pap kapab rive kote vle rive avèk nou an. Konprann mwen. Jounen jodi an, sekrè Mo e Jovenel Moïse lan, li vle travay. Li vle ede pèp la, li vle ede ti malere yo avanse. Anpil ou wè kap goumen, ou tande Youri Latòti, lòt, m pa nan site non. Yo pa vle pou misye travay, paske si l travay, yo menm, lè yo moute pouvwa pa yo a, fò yo ta travay, se moun sa yo ki pa vle pou peyi a avanse. Jounen jodi a, m konnen Dekao te fè lapè avèk Raboto, kounye a bagay la tounen dèyè ankò. Yon yo menm len ap goumen avèk lòt raboto pa ka ale pa ka vini e dekao dekao pa ka al raboto jounen jodi an nou wè bagay yo melanje se nou menm pèp ayisyen ki pou mete tèt ansanm pou nou travay yonn avèk lòt yonn sipòte lòt konprann avèk sa. n ap wè peyi nou ap avanse menm jan avèk tout lòt peyi yo. Nou wè otrefwa pase, te gon manifestasyon nan peyi Chili. Manifestasyon an fèt, tout bagay kòmanse òganize, peyi a kòmanse wè desanm nan la, tout moun wè peyi a plen moun y ap travay. Tout bagay ki te kraze yo kòmanse regle yo, tout estasyon tren ki te kraze yo kòmanse, tout tren ap fonksyone. Paske peyi a, prezidan li menm, li vle pou peyi a avanse, li vle pou peyi a mache. Jounen jodi a, vrèman vre, wè tout nou kouri moute, nou kouri desann pou prezidan ale, li menm li poze l. M renmen Jojo anpil, paske li poze l tout n ap goumen, n ap voye wòch, n ap boule, li menm li poze l, li konn kisa l pral remèt pèp la. Ti rès ki rete a, li vin avèk konbyen gwo aparèy pou l bay peyi yo, konprann sa m di nou an, pou l bay zòn yo limyè. Anpil nou menm, pèp ayisyen nou ta renmen e gade ti sinema, ta gade tout bagay, men nou pa kapab, nou pa gen nou pa gen kouran nan peyi an. Ba Jojo yon chans pou l travay. Konprann sa m di nou an, menm jan tout peyi ap travay. Sendomeng jounen jodi a gen wout anba tè, gen wout anlè, gen wout sesi, gen wout sela. Paske y ap travay. Ba Ayiti. Bay prezidan Jojo yon chans poul travay. E pa paske l gen ti tèt piti pou nou panse li pa ka dirije yon peyi, li kapab, li gen konesans. M ta swete kote nou fè ti lapè sa a, kenbe l fèm pou peyi a avanse. Epi resevwa lòt nasyon lakay nou. Konprann sa m di nou an? Se yon bagay konsa, m toujou pote ti konsèy pou peyi nou kapab avanse. Pou nou kapab E pou nou pa ka, pou nou pa toujou al frite nan peyi vwazen, tout jounen pou nou Sendomeng. Sendomeng preske pa vle wè nou vre. Konprann sa m di nou an? Sendomeng pa vle wè nou. N ale ladan l paske nou pa gen lòt kote pou n ale, li menk pi pre. Yon te fwa pase m ap gade yon istwa, yon kenbe yon ti machin, lè m kòmanse, yon ti a oto. Yon ti vwati. Pou wè konbyen, konbyen nenpòt 30, 40 ayisyen len sou lòt. Ki bò y ap prale, y ap al Sendomeng paske peyi nou, peyi Ayiti pa bon, y ap al chache lavi. Men menm, menm bagay sa te ka detwi lavi yo. Pou len sou lòt mezanmi, len sou lòt, ayisyen yo len sou lòt sa son istwa. Ou wè menm dominiken yo ri. Dominiken yo ri, yo di mezanmi, sa son enkleyib, sa enesplikab pou wè nenpòt 30 ayisyen nan yon sèl ti aoto, len sou lòt, len sou lòt, len sou lòt, fò ta di sak y ap ranje nan machin k ap al Pòtoprens. Poukisa y ap kouri kite lavi, lavi chè, lavi a pa bon, manifestasyon, anwo pa moute, anba pa desann. Mezanmi, an nou sispann anwo pa moute, anba pa desann sa nan peyi Dayiti. Pou peyi a avanse, bay Jojo yon chans pou l travay. Avèk sa n ap kapab avanse. Sekrè Jovenel Moïse la, li vle travay. Konprann? Li vle travay, li vle ede pèp la avanse. Li vle kòman dirè, li vle konpli misyon n nan. Li vle akonpli misyon n te fè avèk pèp la. Li te di pèp la, e lè m prezidan, m ap fè wout, m ap fè bèl bagay pou pèp la. Nou pa ba l chans. Li antre Latibonit, l achte gade gwo aparèy pou moun yo ki t ap tchake tè avèk wou. Li achte gwo aparèy pou moun yo ap moulen tè pou yo plante diri, pou yo fè rekòt. Si pa gen rekòt Latibonit, pa gen anyen nan peyi Dayiti, paske nou pa gen, nou pa gen, nou pa, nou pa gen waf ankò k ap debake diri, k ap debake bagay pou nou ankò. Se nou menm ki pou travay avèk pwòp tèt nou, pou nou avanse menm jan avèk tout lòt peyi yo. Nou konprann sa m di nou an? Yon bagay konsa. Ba Jovenel yon chans poul travay avèk sa nap e nap sispann vwayaje nap sispann al lakay moun al pran desepsyon kay blan tout jounen yap yap maltrete nou maten an map al map al travay m wè ayisyen kap goumen yon blan epa epa bon blan vre non paske lap dil vye mo ki pa bon nap pran pil vye mo ki pa merite nou akòz nou pa gen nou pa gen kay pou nale ou pa wè lè yon moun pa gen kay. Li toujou ap dòmi nan lari. Men si pèp ayisyen te gen kay, te gen kote pou l ale, li pa t ap gen gen peyi li pa t ap mete pye l menm jamè. Menm jan tout peyi ap travay yo, men yo t ap jwenn travay lakay yo. Te te nou ta benefisye 5000 goud nan mwa. M pa t ap al travay nan yon peyi, m ap touche 2 kòman, 200 mil goud, 300 mil goud, paske lakay mwen, m ap wè tout timoun mwen, m ap wè fanmi mwen. Ou pa wè lè blan yo nan tren ap bat pou yo rive lakay yo, ou menm, ou an lapèn. Gwo mwa desanm, ou pa ka wè pitit ou, pafwa menm kòb ou pa ka jwenn pou voye ba yo, paske peyi w pa bon, w ap frite nan peyi moun, ou rive nan travay la, w ap pran desepsyon, y ap di w gade vye mo, sitou pou Sendomeng, y ap di w maldito haitiano del diablo, vye ayisyen, sa k fè yo di nou vye ayisyen, paske nou vin frite lakay yo. Ou pa wè menm jan an lè w gen yon timoun. Lè gen yon timoun k ap mache frite kay moun, ou konprann sa m di nou an? Lòt timoun toujou ap joure l. Vye bagay, vye sesi, vye sela, paske ou pa, ou, lakay ou pa gen manje, ou vin manje lakay li, li toujou ap joure w, ap di w visye. Dominiken toujou ap di Haitiano, Ayisyen pa bon, Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Se akoz pèp ayisyen an gen pwoblèm lakay li, li pa ka chita lakay li vre mesye. E pa travay nou pa t ka travay. Nou pa jwenn chans pou nou travay. Men bay Jovenel yon chans pou l travay, pou nou te kapab avanse peyi a, avèk sa n ap kapab rive kote nou vle rive a. Konprann, e pa nou, yon lè n ap bouke al Sendomeng, n a chita lakay nou pou nou travay. Gen bèl kote pou nou fè èpòt, pou nou fè tout bagay menm jan tout peyi yo fè l. Men sèl prezidan yo chak yo moute, nou pa ba yo chans pou yo travay. Yo pa gen chans pou yo travay ni yon jou. Depi yo gen ennan, dezan, nou gentan kòmanse alba, alba. Menm bouch ki te di viv Jovenel la, li menm ap di alba mezanmi sispann di alba prezidan nan yon peyi. Epi pou nou kapab jwenn solisyon peyi a pou nou kapab avanse. Pou nou sispann vwayaje lakay moun. Pou nou sispann al pran desepsyon kay blan. Menm si moun nan pa bo gason, pa bo pase w, pa bèl moun pase w, non li toujou ap joure w paske w lakay li. Konprann sa m di nou an? Mwen renmen nou, pèp ayisyen m yo, m renmen nou anpil. Nou tout k ap sipòte m sou YouTube, nou tout k ap tande m e k toujou ap gade m sou Facebook, m renmen nou anpil. Nou konnen se aktè pa nou Enockson. Pa bliye al abòne chanèl la, sak fèm fè ti bout videyo sa, m gen yon ti feyton m gen pou m al lage e depi otrefwa map panse vin lage ti sa pou nou kapab banm yon ti view al abòne m. Al abòne avèk chanèl la, nou konnen deja se Enock Pierre. Pa gen lòt, se li. Abòne avèm, pataje sipòte zantray nou. Fè chanèl la avanse avèk sa map rive. Konprann? Si nou tande gen 10 mo, nou ka jwenn gen ladann ki bon. Pran sa k bon yo, jete sa k pa bon yo, abòne, sipòte. Menm jan lòt nasyon yo fè l, y ap sipòte zantray yo, konprann sa m di nou an. Mwen renmen nou. Nou konnen m renmen nou, m p ap janm sispann renmen nou. Nou konnen deja. Zanmi m Facebook, zanmi m YouTube, tout nouvo abòne m yo, mwen renmen nou anpil. M ap vin sou nou. Nou pa bezwen pè. M ap vin sou nou epi m ap travay epi pou nou ankouraje m pou m rive kote m vle rive a. M vle yon gwo youtoubè menm jan avèk tout lòt yo. Men ou konnen travay la fèt pezape n ap rive. Otrefwa pase m te vin yon ti istwa pou nou, gen anpil moun ki te kite komantè yo, lè m te piti kòman m te ye. Lè m te piti se yon istwa kote m rive m goumen. Lè m te timoun, kote m rive m goumen. Depi yon timoun, m bezwen goumen avè w la m joure w epi goumen makay. Men, kounye a m poze depi m antre Sendomeng, depi lè a, m pa janm nan goumen ak moun, m pa janm derespekte moun. Lè m retounen nan peyi m, tout moun di, o! Enòk chanje. Paske m te konn goumen, m vin pa goumen ankò. Yo wè m vin yon nèg, m vin bèl, m vin bo gason. E nèg kòmanse nan ti renmen. Depi w kòmanse nan ti mennaj fò w fè respè w pou w pa pèdi mennaj ou. Si yon nèg ki derespektan w ye, pa gen fanm k ap vle w, ou konprann sa m di w la. Lè sa m fè respè m. Ou wè jounen jodi an la, m se yon nèg ki rilaks epi m ap travay pou pèp la. Se sa m te vin di nou. M swete ke Bondye beni nou nan amou l, nan mizèrikòd li. Ke Bondye beni nou. Pa kite m konsa al abòne avèk chanèl la. Se sa k fè m te vin fè ti pale avèk nouvo abòne m yo, moun ki toujou sipòte m yo, zanmi m yo, youtubez ki toujou sipòte m. Mwen toujou di nou sa, sipòte yo tou. Mezanmi, nou bezwen prezans pèp lan pou sipòte nou nan travay n ap fè avèk sa n ap kapab rive. Nou pa bezwen twò anpil view avèk li, men sèlman sekrè a devwale. Nou tout ki bezwen konnen sekrè Jovenel Moïse la al abòne. avèk Enockson n ap jwenn li. Baw! Nou konnen l deja. Al abòne baw baw baw! Lè sa n ap jwenn tout videyo mwen fè yo avèk tout aktris yo, aktè yo. Al abòne.